Pou chache fòs, koneksyon avèk pwoteksyon, gen moun ki priye konsa tou, gen lòt moun ki medite. Men, èske w deja konnen diferans mistik ki genyen ant priye avèk medite? Ebyen, nan videyo sa a, nou pral ba w plis detay. Rete la, pa ale, malgre genyen bri, men n ap fè an sòt ke nou pote plis detay pou ou sou videyo sa. Paske m bò lari, m sou yon plas piblik, ou kapab wè sa, genyen kèk bri, men pa ale, rete la, nan videyo sa nou pral ba ou plis detay. Ann kòmanse avèk priyè a. Priye se lè w ap pale avèk linivè, ak Bondye, oswa avèk gid espirityèl ou yo. Se yon moman kote w ap voye entansyon w, dezi w ak remèsiman w ale. Lè w ap priye, se ou menm k ap pale. Se kouran enèji k ap soti anndan w pou ale touche syèl la. Pou meditasyon menm, se lekontrè. Medite se pa pale, men se pito koute. Se yon moman kote w fèmen bouch ou, ou kalme lespri w pou tann repons yo. Lè w ap medite, ou louvri nanm ou tankou yon veso ki vid pou linivè kapab pale avè w, pou w kapab tande vwa entwisyon w k ap gide w. An rezime, priye se mande, medite se resevwa. Youn pa mache san lòt. Ebyen, si w pase tout tan w ap priye, ou pa janm medite, ebyen, ou tankou yon moun k ap poze kesyon, poze kesyon, poze kesyon sou kesyon, ki pa janm pran yon poz pou tann repons yo. Antanke imen, antanke moun, ebyen, ou bezwen toude pou yon koneksyon ki plis pafè. E ou menm, di nou non, kisa w plis renmen fè? Ebyen, si w se yon moun ki sèlman priye, lage emoji sa a nan espas kòmantè a. Si w se yon moun ki sèlman medite, lage emoji sa a nan espas kòmantè a. Men, si w konn fè toude, lage toude emoji sa a nan espas kòmantè a. Pa bliye se frè w Didi Lesage ki te pote videyo sa a pou ou. Randevou m avè w, ou konnen l deja, se ap nan yon lòt.